Dévotion matinale avec notre grand prêtre royal, Reynold Garçon. Ankò, se yon plezi pou nou avèk ou chak maten nan minit ki rezève à la méditation de la parole de l'Éternel Yahweh. Jis avan nou kòmanse, ann chèche la présence divine. Papa nou ki nan syèl la, gran Dye toupwisan, le Dieu d'Israël, le Dieu d'Abraham. Papa, nou vini devan ou, paske pa gen lòt Dye tankou ou menm. Se ou menm k ap libere Ayiti. Se ou menm ki ap chanje fizi nou depòl. Se ou menm ki ka konvenk nou. Se ou menm ki desann sou tè la, Letènèl, atravè de vizyon noktin, atravè de revelasyon. Papa, w ap mennen pèp ou a o bèkay. Papa, nou mande w padon pou peche nou, padon pou inikite nou yo, padon pou paran nou yo ki te fè peche. Papa, jodi a ke nou menm n ap peye konsekans yo, padon pou tout peche sa yo ke nou te fè nan prezans ou. Papa, ba nou pawòl ou, ba nou mesaj ou, ba nou les mots qu'il faut pour parler à ton peuple. Ede nou, Papa. Nou priye w avèk asirans ke w padone peche nou, nan non Yeshua Yamashiach. Amèn. La lecture des 10 commandements dans Exode 20, versets 3 à 17. Piga w gen lòt dye devan la face du Très-Haut. Piga w fè okenn imaj taye, okenn reprezantasyon bagay ki anwo nan syèl la, bagay ki sou tè a, bagay ki anba dlo yo. Piga w pwostène devan yo, piga w sèvi yo. Paske Letènèl nou an se yon Dye ki jalou, li p ap manke pini inikite nou yo jiska twazyèm, katriyèm jenerasyon. Men moun ki renmen kòmandman l yo, moun ki obeyi, moun ki fè sa l di fè, moun ki obsève tout la Tora, anhan, tout la Tora, Letènèl di l ap beni yo jiska 1000 jenerasyon. Jiska 1000 jenerasyon, moun ki obsève tous les commandements de Yahweh. Pa pran non Bondye pou site l mal, pou site l jan w vle, paske Kreyatè m nan p ap manke pini moun k ap site non l mal. Sonje jou repo a pou sanktifye l. 6 jou pou travay, pou fè tout sa w dwe fè. Men, lè setyèm jou a rive, lè setyèm jou samdi a, setyèm jou la rive, setyèm jou a, Letènèl di w sonje! Se jou pa l li ye. C'est le repos de l'Éternel. C'est le jour du repos de l'Éternel. L'Éternel ton Yah. L'Éternel ton Yah. Sonje jou repo a. Sonje jou l'Éternel, votre Dieu. L'Éternel ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage. Ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante. Bon, w al chita legliz la, w ap preche, madanm ou byen chèlbè bò kote w, epi gen ti sentaniz k ap laboure, k ap travay di lakay ou, k ap lave chodyè lakay ou, pandan le jour du sabbat. Sa p ap egziste ankò. Bondye mande, ni etranje a, ni sèvitè la, ni sèvant la, tout pral legliz akonpanye w, tout pral adore nan saba ansanm avè w. Tout ap antre nan saba ansanm avèk chèf mezon an, ansanm avèk prèt Letènèl la, ansanm avèk gadyen de mezon an, ansanm avèk lidè kay la. Tout ti sentaniz pral legliz. Sentaniz p ap egziste ankò. Bondye di l ap fè nou tout egal. Egal, Bondye di. Bondye di nou tout ap egal. Nou tout ap gen menm valè devan Letènèl. Nou tout gen menm valè, nou tout gen menm wotè. Anhan. Devan Letènèl, nou tout egal. Tout moun pral legliz. Tout moun pral adore nan saba. Tout moun pral gade saba. Tout moun pral gade saba. Se sa Letènèl deklare. Poukisa Letènèl di? Car en 6 jours, Letènèl di li fè syèl la, li fè tè la, li fè lanmè a, e tout sa k anndan yo. E lòske setyèm jou a rive, Kreyatè a deklare li menm menm li te obsève le saba. Kreyatè a li menm menm li te obsève le saba. So kiyès ou ye ou menm pou di w p ap gade saba? Kiyès ou ye? Kiyès ou ye pou di w p ap gade kòmandman yo? Kiyès ou ye? Kreyatè a li menm menm li obsève saba. Jezikri, le Créateur incarné, li obsève le saba. Èske w te konn sa? Èske w te konn sa? Jezikri antre nan sinagòg la, li pran liv la, li pran Bib la, li pran le rouleau de la loi, li li Labib. Dans le sabbat, dans la synagogue. Se pou konn sa. Se pou konn sa. Kiyès ou ye ou menm? Pou di w p ap gade saba? Kiyès ou ye? Pa gen gran devan Letènèl. Pa gen piti devan Letènèl. Si ta gen, tout moun dwe fè yo tou piti devan Letènèl. Pa gen gwo nèg devan Letènèl. Pa gen gran prèt devan Letènèl. Pa gen la grande église devan Letènèl. Anhan, anhan, nèg biwokrasi yo, anhan. Pa gen lè gran devan Letènèl. Tout prèt koube tèt anba devan Letènèl. Tous les pasteurs tèt anba devan Letènèl. Pa gen gran nèg. Pa gen gran otorite. Menm si Bondye te ba w gran otorite. Tout moun humblement prosternés devant la majesté du Créateur. Donk, tout moun ap gade saba Kreyatè a. Onore papa w avèk manman w, pou jou w ka pwolonje nan peyi Letènèl pral ba w la. Pa tiye, pa fè adiltè, pa vòlè, pa pòte fo temwanyaj kont pwochen w, pa konvwate sa pwochen w posede. Konsa, Letènèl di, si w gade alyans li a, li va delivre w anba pouvwa Core Group. Wi, se Core Group menm. Anba pouvwa OTAN, anba pouvwa Loksidan. Ou konn sa m ap di a. Letènèl pwomèt l ap delivre w. Lè w gade kòmandman l yo, wi, lè w obeyi kòmandman l yo menm. E si w vle di, Letènèl ap fè netwayaj kanmenm. L ap fè netwayaj kanmenm! Ap gen katastwòf kanmenm! Il faut avoir le grand nettoyage. Wi, netwayaj la kòmanse. Netwayaj la kòmanse. Ou genlè pa wè si netwayaj la kòmanse. Netwayaj la kòmanse. Katastwòf la kòmanse sur le terrain d'Haïti, la terre de la maison de Juda. Netwayaj la kòmanse, si w pa konn istwa w, al chache konn istwa w. Nou gen 3 zan n ap di w kote w soti, n ap di w idantite w. Si w pa konn idantite w, al chache konn idantite w. Se ann Izrayèl ou soti. Se an Kanaran ou soti. Se ou menm ki pitit Jakòb la. Se ou menm ki te kanpe devan Moyiz la. Si w pa konn kiyès ou ye, se pa nou menm pou w ap blame. Non, si w pa konn kiyès ou ye, chache konn kiyès ou ye. Retounen a la Bib. Retounen nan Detewonòm 28. Retounen nan 2 Wa 17. Pou konn kiyès ou ye, pou konn kote w soti. Ou pa soti ann Afrik. Ou pa d'origine de l'Afrique, jan w ap di a. Ou pa soti ann Afrik. Letènèl di se li menm menm ki fòme w dès ta naissance. Se Kanaran w soti. Se pitit Abraham ou ye. Se pou konn kote w soti. Ou pa pitit Abraham par la foi. Non, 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 non. Nou pa atache avèk Abraham par la foi. Nou atache avèk Abraham de sang, biologiquement parlant. Dès ta naissance, je t'ai formé. Haïti, Kreyatè a nan deklare, dès ta naissance, je t'ai formé. Kanaran w soti, bòfrè. Kanaran w soti, ma sè. Kanaran nou soti, chè fanmi. Kanaran nou soti. Kanaran nou soti. Se pitit Abraham nou ye. Nou pa soti ann Afrik, jan w ap di a. Se Kanaran nou soti. Si w vle pran Kanaran ou mete l anndan Afrik, ou ka fè sa. Ou ka fè sa. Anpil nan nou di Kanaran, Middle East, se pati de Lafrik. But lese m di w, mwen se Kanaran m soti. Bondye di mwen se pitit Abraham, biologiquement parlant. E pa yon lòt kote m soti, m pa soti ann Afrik. Al li 2 Wa 17, pou w wè kote wa Asiri a pran w, li fè w pati ann egzil. On gwoup ateri a Babilòn e on gwoup ateri dans l'Afrique de l'Ouest. Se apre ou fin dezobeyi kòmandman Kreyatè a, li chase w devan fas li. Wi, wi, wi. Apre w fin dezobeyi, ou fin rebele kont les commandements de l'Éternel, Kreyatè a chase w devan fas li. Epi le roi d'Assyrie, se li menm Bondye te itilize pou kale w, e w pati vè Lafrik. Se konsa w ateri an Afrik, e lè w rive an Afrik, les colons, les colons, les colons de l'Occident, les colons de l'Occident, les colons de l'OTAN, les colons de l'OTAN, yo konn kote ou ye, yo konn kote w kache sou la terre d'Afrique, y al chèche w, yo depòte w. Jan Labib te deja ekri nan Detewonòm 28, vèsè 67 e 68, e w ateri an Afrik. Ahan. Ou, de Lafrik, ou ateri dan Lamerik. Ou ateri dan lè Karayib. Èske w konn sa? Èske w konn sa? Se malediksyon Detewonòm 28, vèsè 67, 68, ki sou pèp ayisyen an. Se malediksyon sa k sou nou. La traite négrière signe nan Detewonòm 28, vèsè 67 e 68. Depi lè w te kanpe devan Moyiz, sou devan la montagne de Sinaï, depi lè sa a, wi, trèt negriyè w la te signe. Se sa k fè kolon yo al depòte w pa bato, yo mennen w ann esklavaj. Se pou w konn sa. Se pou w konn kote w soti, pou w ka konn kote w prale. E piske se Izrayèl ou ye, tout Bib la ekri, Letènèl deklare, l ap restore la maison d'Israël anvan Jezikri retounen. Anvan Jezikri restore wayòm ni an. Bondye ap restore Izrayèl. Izrayèl p ap rete toujou an kaptivite. Les captifs d'Haïti p ap rete toujou deyò. Gen yon jou pou les captifs d'Haïti. Gen yon jou pou les exilés politiques. Gen yon jou pou sa ki epapiye atravè lemonn, k al chache pen, paske yo pa ka eksplwate lakay. Kolon an deklare l ap fè lakay ou fè rezèv pou lè l bezwen. E sa k fè jodi a, kolon an monte sou tèren w nan, li di w, men viza, vin jwenn mwen, men viza 2 zan, men viza 5 an, vin lakay mwen. Mwen menm m ap antre lakay ou, mwen menm m ap ranmase tè w la pa 500 kawo, m ap vin lakay ou pou m ka eksplwate min ou yo. Men ou menm, men yon viza 2 zan, men yon viza 5 an, vin travay di nan faktori bò isit la. Vin monte sou pye bwa lakay yo pou keyi fwi. Se malediksyon Detewonòm 28 la ki sou pèp ayisyen an, pèp Moyiz la, pèp Izrayèl la, pèp Jida a. Se malediksyon an ki sou nou. Men kote w soti. Kounye a fò w konn kote w prale. Letènèl di l ap restore w. E piske Letènèl di l ap restore w, se pou w konnen ke Letènèl di l ap restore la maison d'Israël et la maison de Juda, e l ap fè yo toulède fè yon sèl. C'est écrit dans la parole. Mwen preche nou tout mesaj sa yo deja. C'est écrit dans la parole de l'Éternel. Li di l ap kole nou toulède ansanm. Al li Ezekyèl pou twouve mesaj Kreyatè a. L ap kole les deux morceaux ansanm, les deux royaumes ap ratache ansanm. E yo p ap janm detache ankò. E Kreyatè a deside, se sur la terre d'Haïti l pral ratache les deux royaumes. Le royaume d'Israël et le royaume de Juda, se sur la terre d'Haïti Kreyatè m nan deside pou l fè sa. Se Bondye k ap revele. Dieu révèle! M pa prepare mesaj pou m preche. M fè w konn sa. Dieu révèle! Se Dye k ap revele. Se Kreyatè Yahweh k ap revele. Gen moun ki di yo pa twouve yo nan mesaj mwen yo. Èske ou vle kontinye ap adore la relijyon? Ou asepte la tradisyon? Oubyen èske ou vle angaje nan pawòl Letènèl la? Li ekri nan Bib la. Pa gen anyen Kreyatè ap fè sou tèren Ayiti a jodi a ki pa nan Bib la. Tout est écrit dans la Bible. Fò w konn kote w prale. Letènèl di l ap restore Ayiti. L ap restore la maison d'Israël. Li di l ap fè tout kaptif d'Israël yo retounen lakay yo. Wi, l ap fè tout les captifs d'Israël retounen lakay yo. Se pou w konn sa. Tous les captifs d'Israël. Tous les Haïtiens sont des captifs d'Israël. Tout Ayisyen ap retounen nan peyi natal yo. Anhan. E tout Afriken yo tou, ki desandan d'Israël, tout ap retounen lakay yo tou. Se sa k fè y ap retounen Gana, y ap retounen Kongo, y ap retounen Gabon, y ap retounen nan Kot Divwa, y ap retounen nan tè kote yo te asosye. Tous les enfants d'Israël. Kounye a, ou vle se nan tè Izrayèl la menm pou retounen? Ou vle se nan moso tè lòt bò a pou retounen? Ou panse Bondye pral chase Ewopeyen yo ki te ranplase w la, ki te konvèti, ki te asepte mesaj li yo? Ou panse Bondye pral dekole yo sou tè a pou l fè tè a vid epi pou l touye tout moun ankò, epi pou l met, pou l etabli w? E sa w panse Bondye pral fè? E sa w panse Bondye pral fè? Bon, e tè Ayiti a l te ba ou gratwitman an? E tè Ayiti a? Tè Ayiti a pa nenpòt kèl tè. C'est la terre sainte. C'est le trône de Yahweh. Enben, se sou le trône de Yahweh. Kiskeya. Le trône de Yahweh. Se la Letènèl deside pou l etabli w. Se la Letènèl deside pou l etabli w. Le royaume de la maison de Juda uni au royaume de la maison d'Israël. Tout lòt frè nou yo, tout lòt tribi yo, y ap vin jwenn nou tou. Anhan, y ap vin jwenn nou tou. Etranje yo ap vin jwenn nou tou. Se pou konn sa, Ayiti pa pou ou sèlman. Sa se wayòm Bondye a ki la a. Se pa la nouvèl tè m ap pale non. Wayòm Ayiti a se wayòm Bondye li ye. E Bondye ki fè l. Se Bondye k ap kreye l. Se Bondye k ap etabli l. Se Bondye k ap bay kòmandman l. Se Bondye k ap bay konstitisyon l. Se Bondye ki di kòman pou l fòme. Bondye di wayote, wayote à l'instar de l'Angleterre, royauté sur le terrain d'Haïti. Se sa k fè n ap preche wayòm Dayiti. Se sa Bondye m nan deklare. Pou moun ki di yo pa twò dakò ak a sa nou ap pwofetize yo, ak sa nou ap pale, a mesaj ke n ap pibliye yo, yo pa tèlman dakò. Ki kote nou jwenn mesaj sa yo? Pa gen yon mesaj nou di ki pa nan Labib. Tou sa nou di, li ekri dan Labib. Li ekri nan Ezekyèl, li ekri nan Ezayi, anhan, nan Jeremi. Tout mesaj Kreyatè a nan pawòl li. Tous les ordonnances de l'Éternel, tout nan pawòl li. Se sa k fè Letènèl di nou, abandone la relijyon pou n ka preche levanjil li a. Si n pa abandone la relijyon, n ap di, o, moun sa yo, yo apostazye. Wi, yo pote plent kontre mwen, yo di m apostazye. Moun sa yo apostazye, m pa konn sa y ap di. Kisa nou di? Ann klarifye mesaj nou an. Nou preche le message des 10 commandements qui est aussi le message des trois anges. Message des 10 commandements égale au message des trois anges. Nou pa preche lòt mesaj ke le message des trois anges, le message des 10 commandements. Kisa nou preche? Legliz la di ke Les sept fêtes de l'Éternel, ce sont des lois cérémonielles, yo klouwe a la kwa. Letènèl di nou non, e Ellen G. White di nou non. Ellen G. White, ki gen revelasyon divin, li di non, les sept fêtes de l'Éternel pa klouwe a la kwa, ni yo pa des fêtes cérémonielles. Paske le saba hebdomadaire de l'Éternel, se premye fèt ki nan Levitik 23. Donk, tout Levitik 23, se la parole de l'Éternel, e Letènèl deklare a pèpetite, pèp Izrayèl la, pèp ayisyen an, pèp levit la, a pèpetite. Levitik 23, se pou ou. Paske tout anba chak pati nan fèt yo, Letènèl di a pèpetite pour vous et pour vos descendants. À perpétuité pour vous et vos descendants. Les descendants d'Abraham, les descendants des enfants ki te kanpe devan Moyiz, Ayiti fè pati ladan. Donk, les lois Ok? Les ordonnances, les sept fêtes de l'Éternel dans Lévitique 23, ce sont pas des lois cérémonielles qui clouées à la croix, mais qui existaient jusqu'à nos jours. Quand nous sommes les enfants d'Israël, Letènèl di n ap obsève sèt fèt li yo, n ap fete sèt fèt li yo. Mambo, gen moun ki rebele, wi. Gen moun ki rebele kont sèt fèt Letènèl yo. Èske w konnen Letènèl bay baton? Letènèl bay baton pou moun ki revòlte kont sèt fèt li yo. Gen moun ki ka pwofet, ki ka temwanye pou tèt pa yo. Konbyen baton yo pran paske yo refize sèt fèt Letènèl la? Yo, sèt fèt Letènèl yo pa de lwa seremonyèl ki klouwe a lakwa. Ok? Se tiye animo yo. Jezi, lè l mouri, li reprezante layo. Layo imole. Donk, nou p ap tiye animal yo ankò. Nou p ap tiye bèt yo ankò. Men tout fèt yo rete la, etènèl, paske Letènèl deklare a pèpetite pou vou e vo desandan. So, di m kisa m fè ki apostazi? Ki lòt bagay nou pwofetize ke pèp ayisyen an konsidere ke nou apostazye devan Letènèl? Les sept fêtes de l'Éternel, Letènèl mande pou n fete yo paske se nou ki Izrayèl la. Kisa ankò? Nou manje tout sa Levitik 11 di manje. E tout sa Levitik 11 di pa manje, nou p ap manje. Letènèl kreye yon maryaj pou yon gason e yon fanm. Yon sèl gason, yon sèl fanm. Monogami, pa poligami. Nou menm nou kwè nan monogami dans la famille, on sèl Adan, on sèl Èv. So, m vle klarifye mesaj la pou tout moun ki kanpe toujou, ki pa ko vle antre, paske Letènèl ap rele w maten an, Letènèl vle w antre. Letènèl vle w anbrase le message de MDC. Le message des 10 commandements, qui est aussi le message des trois anges. Letènèl vle w anbrase mesaj li a maten an. So, m ap klarifye. Nou pa gen relijyon nan mesaj nou an. Nou pa gen tradisyon nan mesaj nou an. C'est le message de Yahweh pour la restauration du peuple Israël. Le peuple haïtien, les captifs d'Israël. C'est le message de Yahweh. Ann anbrase mesaj Kreyatè a. Kite m ba w rapò de travay misyonè ki fèt yè. Se prèske a minwi m jwenn rapò mesaj la. Gen yon legliz ki rele Église de la foi d'Abraham ki batize a tout pastè yo. 824 manm nan legliz sa a batize. Rejwenn le message. Se pa MDC yo rejwenn. Le message des 10 commandements. Rejoindre le message des trois anges. Wi, fò m klarifye. Fò m klarifye. Ok. 824 manm batize. Èske Ti Enid, ki tou pè, ki kache nan ti kwen kay li, ka fè travay sa a? Èske se pa sèl Letènèl ki ka konvenk moun de peche atravè son Sentespri? Èske se pa sèlman Letènèl ki ka revele a pèp li a pou mete plis ke 2000 legliz pwotestant, legliz dimanch, legliz ki t ap adore nan fo jou a, pou l mete yo nan mesaj li, pou l mete yo nan wayòm li an? Èske se pa sèl Letènèl ki ka konvenk? Ti piti tankou m, kiyès mwen ye? Pa ban m gwo kredi sa a. M pa deserve, m pa merite menm yon yota ladan l. Pa ban m tout gwo kredi sa a. Pa ban m misye, pa bay misyonè m yo tou gwo kredi sa a. Les 70 000 anbasadè, les 70 000 misyonè ke Letènèl sisite sou tèren an, pa pran kredi kreyatè a pou bay li o misyonè. Bay li a Letènèl. Se sèl Letènèl ki ka konvenk de peche. Sèl kreyatè a k ka fè l. Se li ki di l ap delivre Ayiti, e l deside delivre. Se sa k fè l ap batize pèp li a. Li p ap sèlman batize ann Ayiti, l ap batize dans tous les coins de la terre. E pou konn sa, Amerik Latin ap batize. Yes. Yes. Nassau, Bahamas ap batize. Se pou konn sa, Meksik ap batize. Lewòp ap batize. Mwayen Oryan ap batize. Lèzetazini ap batize. Se pou konnen Bondye ap retounen tout kaptif yo, tou prepare, tou sove, sur la terre d'Haïti, après le grand jour de catastrophe, le grand jour de nettoyage. Se sa k fè mesaj la pa fèt pou Ayiti sèlman, mesaj la pa preche Ayiti sèlman. Mesaj la se pou tous les captifs d'Israël. Tous les captifs d'Haïti. Mesaj la pou tout moun. Se sa k fè Bondye voye fè batèm nan tout kwen de la tè. Avan menm ke pitit li yo retounen sur la terre d'Haïti, li deja netwaye yo, pwòpte yo, batize yo, enskri non yo nan wayòm li an, dans le livre de vie. Li enskri non yo tout. Se pa ti jwèt ki la. Se pa jwèt ki la. Se gwo bagay ki la. Se mèvèy Kreyatè m nan ap fè. Se mèvèy Kreyatè m nan ap reyalize. Yo pa sèlman fè 824 batèm, yo osi fè 19 maryaj. Mete fanmi yo nan lòd e batize yo. Se travay sa a Bondye voye anbasadè l yo al fè sou tèren an. Mete toutes les familles dans l'ordre et dans la discipline. Epi batize yo pou non yo kapab enskri dans le livre de vie. 89 batèm fèt dans les Nippes. 438 batèm fèt nan Grandans. E dans le nord-est d'Haïti, 753 batèm fèt. W a fè adisyon an pou tèt pa w. W a fè adisyon an pou tèt pa w. Prèske 2000 moun batize yè sèlman. E nou pa gen tout rapò, gen kote ki pa gen entènèt, yo pa ka voye rapò ba nou. Letènèl ap pale avè w maten an, pèp ayisyen, peuple des Lévites. Letènèl voye chèche tout moun. Pòt gras la toujou ouvri. Letènèl pa di ki jou gran jou netwayaj la ap fèt. Men swiv nou, tande mesaj nou chak jou. Lè Bondye di MDC antre nan lach ou, ou mèt konnen le mot sans effet est prononcé pour Haïti. N ap tann pou Letènèl di nou antre nan lach nou. Di moman ke Letènèl di antre nan lach nou, se jou netwayaj la k pral frape. Les trois grands jours de nettoyage, trois grands jours de néant ke Letènèl pwononse sou latè Dayiti ki pral frape. Pa tann dènye jou a rive sou ou. Kounye a menm, antre o bèkay. Kounye a menm, fè pwovizyon pou antre. Letènèl voye chèche tout moun. Tout moun Letènèl voye chèche. Letènèl voye chèche tout gran prèt yo. Prèt kèlkeswa legliz ou te ye a, Bondye voye chèche w. Bondye voye chèche tout masonlòj yo. Li voye chèche tout prèt vodou yo. Li voye chèche tout nèg mistik yo. Kèlkeswa avèk asanble ou te asosye, Letènèl voye chèche w. Letènèl voye chèche tout moun pou fè pati de son wayòm. Menm si w te bandi, kou w te ka bandi. Menm si w te tiye 10.000 moun, kou w te ka tiye 10.000 moun. Letènèl voye chèche pitit li yo. Li voye chèche pèp li a. Letènèl pa deside ke yon grenn moun peri. Yon grenn moun peri. Menm sa yo ki anba pwisans dyab la, ki toujou ap monte sou rezo sosyo pou al preche pou dyab la. Letènèl voye chèche tout moun. Letènèl voye chèche tout moun. Tout moun. Ni moun ki nan peristil kay dyab la, Letènèl voye chèche w. Kèlkeswa kote afilyasyon w te ye, Letènèl voye chèche w. Letènèl bay ekstansyon sou ekstansyon. Letènèl ouvri chantye misyonè adwat agoch. Sou tout la sifas de la tè, Letènèl ap ouvri santye misyonè pou rekeyi pitit li yo, pou rekeyi les captifs d'Israël e pou mete yo pami moun sove. Se travay Kreyatè a ap fè aktyèlman. Si w tande mesaj Kreyatè a, pa fè tèt ou di. Rantre. Répondez à l'appel. Reponn apèl Kreyatè a lanse ba ou. Kreyatè m nan di m, fò m pataje avè w tou, mesaj Kreyatè m nan voye ban mwen. Kreyatè m nan di m, Pa bay tèt mwen pwoblèm pou sa m pral manje. Pa bay tèt mwen pwoblèm pou kote m pral dòmi. Kreyatè m nan menm di m, pa wè wi, kòman m pral abiye, kisa m pral mete sou mwen, kòman m pral prezante nan piblik, kòman m pral prezante devan lepèp. Kòman m pral prezante nan grand reyinyon yo? Letènèl mwen an di m, pa wè wi kòman w pral abiye, pa wè wi de sa w pral manje, pa wè wi de kote w pral dòmi. Pa bay tèt ou pwoblèm kote w pral dòmi. Pa bay tèt ou pwoblèm kòman w pral manje. Li ban m vizyon, li montre m ke m ap antre ann Ayiti san lajan epi m ap manje chak jou. Kreyatè m nan ban m vizyon! Li ban m vizyon. Li montre ke l gentan rezève tout bagay pou mwen. Èske w konnen Kreyatè a rezève tout bagay pou ou tou? Li rezève tout bagay pou ou. Li fè plan kote w pral dòmi. Li fè plan kisa w pral manje. Li fè plan ki dlo w pral bwè. Letènèl fè plan kòman pou jwenn dlo potab. Letènèl fè plan pou gen limyè 24 sou 24 pou klere grenn je w. Letènèl fè plan pou l fè w viv dans l'abondance, yon vi nouvèl. Letènèl ba nou lòd, li ba nou manda. Li di, nan 3 zan, se pou pèp la konnen se nan nouvèl Ayiti a yo ye. Nan 3 zan, wi, Letènèl di, nan 3 zan, se pou pèp la santi se nan nouvèl Ayiti yo abite. Se ou menm ki pako apwoche, fè kou w konnen pou w apwoche. Ann antre nan mesaj nou maten an. Ann akonpaye misyonè yo sou tèren an. Qu'ils sont beaux sur les montagnes, les pieds de tes serviteurs, qui parcourent les campagnes, prêchant la grâce aux pécheurs. Oh, délicieuse vie d'un disciple de Jésus, qui pour son maître s'oublie en annonçant ses vertus. Ankò, sijè nou n ap kontinye, se le commandement du sabbat, katriyèm kòmandman ke nou twouve nan Egzòd 20, vèsè 4, pa vèsè 4 non, vèsè 8 a 11. Le quatrième commandement. Dezyèm pati. Letènèl di, Tu travailleras six jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le septième jour, c'est le jour du repos de l'Éternel ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bétail, ni l'étranger qui est dans tes portes. Et la raison? Car en six jours, l'Éternel a fait les cieux, la terre et la mer et tout ce qui y est contenu. Et il s'est reposé le septième jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni le jour du repos et l'a sanctifié. Ann kouvri dezyèm pati de kòmandman saba maten an. Letènèl di, Tu travailleras six jours et tu feras tout ton ouvrage. Èske n konprann sa k di la? Gen moun k ap poze tèt yo kesyon, k ap di, Dem si m pa travay, m pa ka antre nan saba. Si m pa travay, m pa ka repoze, m te deja ap repoze. M te deja ap repoze. Kòman w fè di m al repoze pandan ke m te deja nan repo? M pa t ap travay. Letènèl mande pou travay. Letènèl mande pou n pa viv yon vi de parès. Letènèl mande pou n travay. E nan la nouvèl Ayiti, Bondye di nou pral travay. Fòtifye vo men, fòtifye vo ren, fòtifye vo pye. Nou pral travay. Aussi sûr que nous devons nous reposer le jour du sabbat, nous devons travailler les six autres jours. Nous devons travailler. Le commandement du sabbat occupe tout le temps que l'homme possède. Èske n konprann? Le commandement du sabbat occupe tout le temps. Kòmandman saba a, Depi vèsè 8 jiska vèsè 11, ki kòmandman saba, li kouvri tout tan ke lòm posede. Les 7 jours de la semaine. Les 6 jours, w ap travay, w ap fè tout sa w sipoze fè. Se twouve dans le quatrième commandement. Nan 6 jou, w ap travay. 6 jours, tu feras tout ton ouvrage. E lè w rive nan saba Letènèl la, w ap repoze de tout èv ou, de tout travay ou. Sa vle di ke le commandement du sabbat kouvri tous les 7 jours de la semaine. Se sa l di la. Kòmandman saba kouvri tout tan ke lòm posede, tous les 7 jours de la semaine. So w ap travay. 6 jou w ap travay. Pa gen parès ladann. Bondye te kreye Adan e Èv. Premye bagay li bay Adan, li bay Adan travay pou l fè. Li pa t kite Adan chita nan le jardin d'Eden ap fè parès, ap kalewès, ap fè lune de miel chak jou a madanm ni, pran ti plezi li. Non, e pa sa sèlman non. E pa sa sèlman Bondye te fè. Bondye te bay Adan e Èv travay pou yo te fè. Li te ba yo zannimo yo, li di ba yo non. E Adan ba yo non. E jodi a nou wè tout non yo te apwopriye pou l te rele yo konsa. So, Bondye di pou lòm travay. Li pa di pou lòm al kalewès. Ni li pa di pou lòm chita ap fè parese epi voye madanm al travay. Gen anpil fwaye, nèg yo voye madanm yo al travay epi yo menm yo chita. Y ap li jounal. Y ap li jounal, y ap fè nouvèl. Bondye di, se pou n al travay. Nan 6 jou, nou pral travay. Nou pral fè tou sa nou sipoze fè. E lòske setyèm jou saba a rive, n ap repoze. N ap adore Kreyatè a. N ap ede youn lòt. N ap fè sa nou sipoze fè. Dans le sabbat de l'Éternel, n ap vizite nou malad. N ap pran swen malad nou yo. Gen moun ki di, oh, moun saba yo pa pran swen malad yo. Moun saba yo, lè bèt yo tonbe nan dlo, yo pa al pran swen li. Lè bèt yo tonbe nan twou, yo pa al retire li. Ki kote sa ekri? E pa nan pawòl Bondye. Jezikri di, se pou fè le byen pandan le saba. So n ap fè du byen pandan le saba. Letènèl di l sove nou pou de bòn zèv. Li sove nou pou nou akonpli sa ki bon. Pou de bòn zèv, pou de bòn aksyon. Donk, n ap fè sa ki byen pandan le saba. Le commandement du sabbat occupe tout le temps que l'homme possède. Aucun homme ne peut être chrétien et être en même temps paresseux ou indolent. Ou pa ka rele tèt ou kretyen, ou pa ka rele tèt ou enfant d'Israël, epi pou on paresseux. Bondye di fò n travay. Est-ce qu'un homme doit travailler 6 jours? 6 jours de la semaine, semèn apre semèn, pou l pa janm pran vakans? Èske w ka travay nan travay nou yo? Èske nou ka travay tout lè epi nou pa janm pran vakans? Bon, Bondye ba nou vakans. Bondye ba nou le saba kòm yon jou de konje, kòm yon jou de vakans. Èske nou konnen Bondye fè plan vakans nan tout sa l ap fè? Nan tout sa Kreyatè a ap fè, li fè plan pou vakans, wi. Menm tè a, wi, Bondye di fò tè a pran vakans, wi. Se pa la papote, e pa Pap Francis ki pou ap fòse nou pou nou bay tè a vakans, non. Letènèl te deja etabli sa nan lwa Izrayèl yo, wi. Anhan, anhan. Avèk Moyiz. Nan 613 lwa Moyiz yo, Letènèl te gentan di fò bay tè a vakans. Si tè a pa repoze, li p ap ka pwodui. Bondye di, tè a travay li 6 ane. Lè w rive nan setyèm ane a, se pou tè a pran vakans. Se pou tè a pran repo. Se pou tè a gen saba. Anhan. Se pou tè a gen saba pa l. Fè tè a pwodui chak ane si w kapab. Pa bay tè a yon setyèm ane de saba. Wa wè si w ap rekòlte anyen nan tè a. Papa m te konn sa. O, papa m te yon Izrayelit, li pa menm konnen si l te yon vrè Izrayelit. Papa m te konnen pou tè a repoze. Papa m te yon gran agrikiltè. Li te konnen se pou tè a repoze. Setyèm ane. Yo gon yon bagay yo di, n ap fè pitimi tè lib. Tè a lib. Pou tè a repoze. Setyèm ane, saba de Letènèl pou latè. Se pa Pap Francis ki pou ap di nou pou tè a repoze. Fò n bay tè a tan pou l repoze. Letènèl ba w repo tou. Èske n konnen Letènèl rezève yon lòt gran repo pou son pèp? Latè, apre 6000 an, al gade nan kalandriye jwif la, w ap wè latè pako gen 6000 an. Latè apre 6000 an pral repoze pou yon lòt 1000 an. Se vakans 1000 an Letènèl di l pral bay latè avèk tout pèp la. Letènèl pral bay son pèp 1000 an, 1000 ane de repo. 1000 ane. Se nan saba Letènèl la nou pral antre la wi. Saba milenyèm saba. E nan li nou pral antre la wi. Nou tou pre l wi. Se sa k fè w wè tè a gen tout pwoblèm sa yo la a wi. Bondye pral bay tè a 1000 an de repo. Pa kite se Pap Francis k ap di nou pou nou bay tè a 1000 an de repo. Letènèl ap bay tè a 1000 an de repo. E pou n konn sa, tout ekri nan Labib. Kòman w fè pa retwouve w nan mesaj nou an? Tout ekri nan Labib! Tout est écrit dans la Bible. Bondye bay tè a repo. Bondye mande nou menm tou pou nou gen vakans, e Bondye pral ba nou vakans. Se pa sèlman vakans hebdomadè, le sabbat, le repos de l'Éternel n ap genyen, men nou pral gen 1000 ans de vakans, 1000 ans de repos. 1000 ans de repos, 1000 ans de sabbat. Dans le millénium, èske w pa ta renmen la pou w ap jwi 1000 ans de vacances? Letènèl vle ba ou vakans. Chak saba, chak nouvèl lin, tout genou viendra se prosterner devant moi, dit l'Éternel. Chak saba, Bondye ap ba ou on jou de vakans. Chak semèn, ou gen yon jou de vakans. E nan setyèm milenyòm nan, Letènèl pral ba w 1000 an de vakans. Ki rezon Bondye di ke nou dwe gade saba? Li di, Tu travailleras six jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le septième jour, c'est le jour du repos de l'Éternel ton Dieu. Car en six jours l'Éternel a fait les cieux, la terre, la mer et tout ce qui y est contenu, et il s'est reposé le septième jour. Ki rezon repo saba? Paske Bondye kreye tout bagay. Li kreye w tou. Au sixième jour, l'Éternel kreye l'homme et la femme. Dans les six jours, Letènèl fè tout sa l sipoze fè. E l repoze le septième jour, saba, samdi, le septième jour. Le sabbat hebdomadaire. Premye fèt kreyatè la dan Levitik 23. Les sept fêtes de l'Éternel, Levitik 23. Premye fèt Letènèl deklare, se le sabbat hebdomadaire samdi. Le sabbat septième jour. Premye fèt Letènèl pami les sept fêtes de Levitik 23. Èske saba Letènèl la klouwe a lakwa tou? Èske setyèm jou, le sabbat de Yahweh, saba samdi Kreyatè a, li klouwe a lakwa tou? Li se yon lwa seremonyèl tou? Chè konsitwayen, èske saba setyèm jou a, ki nan Levitik 23 a, èske l se yon lwa seremonyèl tou? Èske l klouwe a lakwa tou? Paske kwayans legliz la di ke Levitik 23 klouwe a lakwa. Levitik 23 fè pati de lwa seremonyèl. Èske saba setyèm jou a, li fè pati de lwa seremonyèl? Letènèl di a pèpetwite, w ap gade lwa m yo. A pèpetwite. So, an 6 jou, Letènèl fè tout bagay. E setyèm jou saba a, setyèm jou saba, le sabbat éternel, le sabbat a pèpetwite, le sabbat pou lenfini. Fò m ba nou tout tèm yo pou n ka konprann. Le sabbat éternel. David deklare l e Labib, la parole de Dieu, deklare l. Li pa klouwe a lakwa. W ap gade l an mémoire de la création. Se pou adore Kreyatè a pou tout sa l fè. Se pou chante les merveilles de la création. Se pou chante les merveilles ke Kreyatè a fè. Se pou egzalte Kreyatè la pou bèl linivè sa ke l kreye, pou mond sa ke l kreye, pou mwen menm ke l kreye, pou le corps humain ke l kreye. Se pou egzalte Kreyatè la. Oh Ya, tu m'as fait une créature si merveilleuse. Yon jou m ap fè yon méditation sur la santé, sur le corps humain, pou ka konprann ki mèvèy Letènèl kreye à travers le corps humain. Oh ya, je te loue de tu m'as fait une créature si merveilleuse. N ap gade saba en mémoire de la création. Nou stope tout travay nou yo e nou antre nan saba. Nou gade saba jan Kreyatè a bay lòd pou nou gade l la. N ap fè sa Kreyatè a di nou fè pandan le jour du sabbat. L'observation du sabbat est plus que la simple observation d'un jour. Se pa sèlman, oh, yon jou, m ka adore jou m vle, m ka fè sa m vle. Non, e pa sa saba ye. Se pa nou obsève yon jou. Li plis ke sa. C'est vivre une vie pour Dieu. Se fè sa Bondye di fè. Se viv pou Letènèl. Letènèl mande pou sanktifye saba l la. Li beni jou a, li mete l apa pou adorasyon. Li mande pou sanktifye l. C'est plus que l'observation d'un jour. Letènèl mande pou n gade saba pou li, pou n sispann peche. Wi, sanctifiez le sabbat de l'Éternel. Lòske Letènèl di, se pou sanktifye saba m yo. Sispann peche, sispann fè sa ki mal devan Kreyatè la. So si w sispann peche, sa k pase? W ap sanktifye tèt pa w. Anhan. W ap viv dans la sanctification. Ou sispann peche le jour du sabbat. Ou sispann fè sa ki mal. Ou pa sispann sèlman fè travay. Ou pa sispann al bay blan lè. Nou renmen di n al bay blan lè. Ou pa sispann travay ou pou sispann bay blan lè. Mwen menm lè m nan travay pa m, yo di, moun yo konn ap di, oh, kite m al bay blan lè. M di, en, travay sa e travay leta li ye, e pa travay pou moun bay blan lè. Pa gen blan k posede lopital yo. Lopital piblik yo, pa gen blan k posede yo. So m pa vin bay blan lè mwen menm. M vin travay pou kominote m non. M vin sèvi ma communauté. Anhan. Ebyen, lè w fin travay pou kominote w la, ou antre nan saba a, ou sispann peche, paske w ap sanktifye le sabbat de l'Éternel. C'est vivre pour Dieu. Entrer dans le sabbat de l'Éternel, c'est vivre pour le Créateur. Sanctifiez mes sabbats. Se sèl siy ki ap rekonèt ke ou se pèp Kreyatè a. Sanktifye saba Kreyatè a. Reyini nan saba nan legliz ou, nan tanp ou. Vin ansanm, vin adore Kreyatè a. Pa abandone asanble w, se sa Pòl di. Vin antre nan tanp yo, antre nan sinagòg yo. Vin adore Kreyatè a. Vin sanktifye le sabbat de l'Éternel. Cessez vos travaux et entrez dans le repos de Dieu. Quelle bénédiction! Ou vle fè eksperyans, ou vle fè eksperyans des bénédictions de l'Éternel, se antre nan saba, obsève saba. Kòmanse obsève saba. Se sèl fason ou ka fè eksperyans des bienfaits du sabbat, des bienfaits du repos de l'Éternel. Ke w kapab fè mesaj sa a mesaj pa w jodi a. Ke w kapab antre nan saba Kreyatè a pou w obsève l jan n di w obsève l. Konsa, ou va mache de sanctification en sanctification. Ou va rele les saints de l'Éternel. Ce sont les saints qui hériteront la terre, la nouvelle terre. Ce sont les saints ki pral fè pati de la maison d'Israël, de la maison de Juda. Sur le terrain d'Haïti, ahan, ou ka twouve sa dwòl pou m di w li konsa. M konnen w twouve sa dwòl, men se Labib k ap pale. Bondye di, ce sont les fils et les filles de l'Éternel k ap abite an Ayiti. So se moun ki sen k pral abite an Ayiti. Nou pral mache de sentete an sentete. Anhan. Nou pral mache dwat devan Letènèl. N ap sanktifye saba Letènèl yo. E chak jou n ap vin pli sen. Wi. Chak jou n ap vin pli sen. Letènèl di se pou rele dè sen. Se pou viv kòm dè sen. Paske Kreyatè nou an li menm li sen. Ke w kapab jwenn mesaj la. Ke w kapab fè l mesaj pa w. Pou viv jan Kreyatè la fè apèl a ou pou viv. Partagez le message avec tous vos contacts. Pataje mesaj Kreyatè a. E konsa ou va rele yon santinèl pou le Dieu d'Israël. Et maintenant, peuple des Lévites, que l'Éternel tourne sa face vers toi et qu'il te donne la paix pour l'éternité. Amen.